menm li menm, li fatige, li te al dòmi, li gentan, like, ap wonfle, epi li dòmi pran l. Kounye la, mwen menm potko menm dòmi, paske m gen abitid, you know, avan m dòmi, m ap monte sou net, you know, bagay sa yo. Epi, kounye la, lè m pral dòmi, kounye la, li vin, m pa ba w manti, ok, m ap ba nou bagay la jan l ye a. Li vin eseye pase men sou mwen, kounye la, mwen di l konsa, al dòmi non, ou tou fatige, al dòmi. Epi mwen menm te fatige tou, m pa t twò santi m byen, mwen di al dòmi. Men m pa t janm di l tankou kòmsi, ok, nou pa t ap fè bagay, you know, tankou m pa fè bagay avè l. M just te di l al dòmi, pale byen saj avè l. Epi li tonbe, ki bagay sa? Ou konprann, li kòmanse ap, you know, leve vwa l sou mwen, ap joure m, ap fè yon bann skandal. Kisa l t ap di w lè l t ap joure w lan? L ap just, oh, chak jou ou gen te yon tèt fè mal, you know, prèske menm bagay ou tande l ap di yo, men l t ap rele di betiz. Mwen m pa konn joure an kreyòl. Men èske w t abitye di l ou gen tèt fè mal? M pa konn, tande, m pa konn joure an kreyòl, ok? M pa leve nan fanmi ki konn ap di gwo mo. So, bagay l ap di yo, m pa menm ka repete yo, paske m pa leve konsa, ok? M pa leve konsa. Men li. But you understand what he was saying, and you could tell me in English and I'll translate. Sa l ap di m nan. You know, l ap di, pale de, you know, bouzen, yon seri de, wi, m konprann, but like, m pa ka chita ap di w tout mo yo, paske m pa konn mo sa yo. Ou konprann? Li kòmanse ap joure m, ap di m yon pakèt vye pawòl. Kounye lè l joure m, m pa ba w manti, paske mwen menm, m pa kite nenpòt moun pale avè m nenpòt fason. Lò, videyo ou wè a, m te rete saj nan moman sa. But m pa ba w manti, mwen te joure l tou, m pa di l betiz, men m te di tankou m kanpe djanm avè l, tankou, you know, li pa ka, you know, pale avè m konsa, li pa ka, li p ap ka, you know, fòse m fè anyen. Kounye la, li te lè l wè, lè l kòmanse bagay, mwen pa pè l, li te vin bay vag, li al dòmi. Epi nan demen maten, li leve m nan kay, li leve m avèk jouman. Ok, li leve m avèk jouman, l ap di yon bann lòt vye pawòl pi mal ke, you know, nan aswè. You know, se lè sa li vrèman ap antre rele m tout kalite bouzen, yon pakèt bagay. Kounye a, lè l fin fè sa, m di, m te mwen menm ankò ki di m ap kite chanm li. Epi li te vin kalme l. Epi li vin kalme l, li di, oh, li mande m padon, an nou al manje breakfast, an nou kite sa, bagay sa yo. So mwen menm ki just vle eseye evite pwoblèm, mwen just, ok, mwen just bay vag. Nou te al manje breakfast la vre, nou pa t menm pale sou bagay sa yo. Mwen panse sa fini. Lè nou retounen, li genlè panse m bliye sa l sot di m yo. Kounye a li panse, kounye la m pral kouche avè l paske m bliye. E li retounen kòmanse ap pale de sa. Li pa janm eseye tankou, you know, tankou ban l di, cheri, ban m ba w yon ti masaj non. Ban m, you know, tankou yon jènjan. Ou konprann sa m ap di a, pou fè l, pou fè m santi tankou m nan po m, pou fè m santi mwen menm ki anvi fè sa. Ou konprann sa m ap di a? Kòman l te, kòman, di moun yo pati, kòman l te mande w lan? Te gen yon lè, te gen yon lè, li kouche sou kabann nan, oh, vin grate pwèl mwen pou mwen. Kareman. Kareman, li vin di m, oh, vin grate pwèl mwen. Vin grate pwèl li pou ou? Wi, vin grate pwèl mwen pou mwen. M di, oh. M di, oh, genlè tèt nèg sa pa byen. Kèt, gen dwa sa womantik pou li. Gen dwa se sa womantik pou li. M di, oh, genlè tèt nèg sa pa byen. Maybe that's romantic to him. Vin grate, èske l te di cheri, baby, vin grate pwèl mwen pou ou, sa l di, vin grate pwèl mwen pou mwen. Kòman l di l? Pou bon verite, m pa, ou konnen ke sa gen, ou konnen, depi vwayaj Dubai la, se pa yon bagay ki fèk pase, se yon bagay ki gen menm 3 semèn, prèske yon mwa, wi, depi nou te, depi, you know, nou te retounen sot Dubai. So, wè ou wè li vin lage videyo sa la, m pa konn sa k pase l. Oh, se yon bagay ki gen 3 semèn? Se yon bagay, wi, bagay trip Dubai sa. Se yon bagay li te jou pou nou retounen, pi fò moun retounen le 25, le 25. Se vre, bagay sa se yon bagay depi Klass ka jwe Dubai. Mwa pase, mwa pase le 25 oubyen le 26. So, si w gade dat jodi a 18, sa gen prèske yon mwa. Tande? Oh, that's true, that's true. Lè ou wè li fè sa, se mechanste li te bezwen fè m. Men li pa fè m, li pa fè m anyen, m pa nwi. M pa nwi, paske se Talè, Joanne, esplike nou pati, kòman l di cheri vin gate pwèl, kòman l di cheri vin gate pwèl mwen, Joanne vin gate pwèl mwen? Oh, ki cheri sa? Li pa t janm rele m kòm cheri, oh, vin gate pwèl mwen, pou mwen. Li kouche lè l ap di w sa? Wi, oh, vin grate pwèl mwen. Li ban m di w, misye panse m se yon ti tantan. Li panse se yon ti tantan m ye paske li mennen m Dubai. M t ap tèlman kontan, m t ap tèlman, you know, m t ap ouvè janm mwen ba li. Paske se, you know, se, genlè se sa l abitye. Ou konprann? Bon m di w, Joanne, Si l te, donk ou di, gon bagay ou di la, ou di konsa misye pa mande w pou pa pou yon ti masaj, donk li pa fè anyen womantik menm, donk ou pou bon yon ti masaj, ou la di Jojo ban m bon ti masaj, e bagay, li jis di cheri vin gate pwèl mwen pou mwen. Pa gen yon fwa, yon fwa, li janm di, li konn menm lè si m ap plenyen, tankou si m te plenyen, tankou yon bagay fè m mal oubyen tankou tèt mwen fè mal, gen gason ki saj, ki jènjan, yo ap di, oh cheri, vin, vin, vin ban m, vin ban m bon ti masaj, ou konprann, t ap karese w, t ap eseye, ou konprann, fè w. Mesye Roland pa nan tout bagay sa yo, se vin gate pwèl mwen. Wi, se vin gate pwèl mwen. M gade l tankou li fou, paske kisa, pou kisa l pran m la, m pa konprann. M pa konprann. Kounye a la, lè kounye a la, li wè w vin pa vle lè w tounen ankò, èske se lè w tounen an, sot lan restoran an li rikòde w lan? Non, tande, so lè li panse l ap, li panse li, m fin bliye tout bagay, kounye la, li ap, tankou, sèl fwa li eseye manyen m, se sèl nan jou swa mwen di w lè l te leve nan dòmi, li eseye manyen m, epi m di, al dòmi non, ou tou fatige. Li pa janm eseye manyen m apre sa ankò non, se just li panse, oh, m sipoze just ouvè janm mwen, ou konprann? Ah wi, tankou se mwen menm ki sipoze ouvè janm mwen, tankou se yon tranzaksyon, tankou se yon bouzen li peye pou bon bouzen pou vin, you know, ba l sèvis. Gen lè se pou sa l t achte tikè an pou te vin grate pwèl li Dubai. Gen lè sa, but li pa jwenn, li jwenn a move moun paske si m pa, sa pa djòb mwen, m pa gen travay sa. M pa gen sa nan rezime mwen. Kounye la so, lè kounye kont lan pete antre nou, pa vre? Sa se Non, lè premye so, lè kont lan. Lè nou sot manje, epi li vin sou bagay, li vin sou, ap, you know, sou tankou jan l vin sou mwen, tankou pou m al, pou m ap fè, padon, padon, pou m fè bagay avè li, tankou li panse m fin bliye sa l te, tout vye mo li te rele m yo. Mwen m pa bliye, moun nan fin rele m tout vye mo, you know, rele m bouzen, you know, vòlè, sesi, sela. Kounye a ou panse m pral gen santiman, m pral gen san pou ou, pou m kouche avè w? Non. Paske m te ka padone w, but m pa bliye. M pa bliye, e li pa menm tann tankou demen, petèt, you know, nou nan jounen an, nou ka pase yon bon moman, kounye la, ou konprann, kòman jènjan li fè yon fason, bon, pou mete m sou sa. Non. Non. Non, li vle. Wi. Epi, apre sa, ki jou menm menm li te fè videyo an? Èske se apre nou fin manje breakfast lan li te fè videyo ou se non landemen Non, non, men, wi, wi, menm jou sa, apre breakfast la, lè li wè m rete, you know, djanm, m pa fè sa l vle m fè a, e kounye la, li vin ap, you know, ap pale, ap joure, epi se lè sa li vin rale telefòn li, e li vin di tout sa nou tande l di a, epi mwen menm m rete kalm, m pa okipe l. Epi apre sa, kisa w te fè menm? Li te arive, gen pati, mwen, li te gen pati kote, I mean, lè te kòmanse, you know, m te di l sispann rekòde m, epi li sanble li pa t vle sispann rekòde m, m pa ba w manti, m te vin arive fache, epi m te ale pou m rale telefòn nan nan men l, epi kounye a li te vin sòti pou l batay avè m, epi m te vin santi mwen pa an sekirite, paske li te, jan li vin sou mwen tankou li vin vle bat mwen, kounye la m te rele sekirite pou yo vini, pou yo vin, pou m, paske m vle pran afè m pou m ale, epi pou yo ka, you know, la avè m pandan m ap rasanble bagay mwen. Ou vin santi w menase. Wi. So, mwen, yo la, yo vini vre, menm pandan yo la, l ap joure m, paske li gentan pou li menm, oh, li nou Dubai, nou nan yon peyi li ka bat fanm, but sa l pa konprann, li pa vrèman konn lwa Dubai. Menm rekòde li rekòde m, m te ka al ripòte l pou sa. Dubai ou pa ka rekòde yon moun sou kamera san pèmisyon yo. Ok, sitou nan kote prive. Ah, misye fè w konnen ke se Dubai li avè w li ka bat ou. Li ka bat mwen, wi, wi, ou pa genlè konpa, se Dubai nou ye, wi. M ta bat ou la, m ta kase dan w, m ta sesi, m te sela, paske li panse, ben Dubai tou, se yon kote ou pa ka maltrete fanm oubyen timoun. Ok, li panse paske lòt peyi arab, gen anpil moun ki panse paske ou gen peyi Aran, ou gen Saudi Arabia, ou gen lòt peyi sa, wi, yo konn yon ti jan maltrete fanm, but se pa Dubai, ok? Yo gen, yo tranpe yo. Se pa Dubai. Kounye a lè sekirite vini, sa w fè? Lè sekirite, m just rasanble bagay mwen, m pa nan pale anpil avè l, m just pran bagay mwen, kounye la, m pran bagay mwen, mwen fè moun ki t ap òganize pwogram nan, m fè okouran, padon, okouran de sa k t ap pase a, epi mwen al fè aranjman pa mwen, mwen al pran chanm otèl pa mwen. Se sa m al fè. Ok. Wi, se sa m fè. Mwen, you know, m al pran pwòp chanm mwen, but sa k fè pwoblèm nan, li pa t konn kot, li te vin arive mande m tounen. Lè m vin pran tout, ranmase tout bagay mwen, mwen ale. Epi, moun ki ap òganize pwogram nan, li te di m vin jwenn li pou l te ka konprann sa k pase a. E m te gen bagay mwen, li fè m mete bagay mwen kote l la. Paske nou te gen yon trip, nou te gen yon kote nou t ap pwale, kote ATV nan dezè a. Kote ou wè l t ap monte chamo a. Nou te gen, so sa te vin arive bwa, tout moun pwale, yo pa t vle m rate li. Yo di, lage bagay ou la pou kounye la, epi lè nou vini, w a regle sa. Ah, ou te la nan monte chamo an tou? Mwen pa t monte chamo mwen menm, men li menm. Men ou te la? M te la, kot se la tout moun te ye, se nan zòn nan, zòn dezè a. Paske m te wè misye vye mwen, I'm by myself, I'm by myself. M pa t wè, m poko wè videyo sa yo non, m tande pale de yo. Men, an ta di la, so yeah, nou te ale nan pwogram sa, but nou sispèk kote l te pran paspò mwen, se kote m te lage bagay mwen, paske lè m t ap pwale kite chanm otèl la, kote moun nan te di m kite bagay mwen yo la, li menm, li te vin antre avèk youn nan moun yo, and li vin ap di m, oh, Joanne tounen, l ap mande m tounen back nan chanm li. Ok? Aprè li vin, li menm ankò ki te joure m, li di m pou m soti nan chanm li, wi. Li te vin mande m tounen nan chanm li. Epi m pa menm okipe l. M just mache vire m ale. Kounye a, mwen sispèk, nan moman sa, afè mwen te anndan chanm nan, li genlè, li konn kote paspò a ye. Mwen menm ki tèt mwen yon ti jan chaje, m pa panse avèk paspò. Ou konprann, li menm, li tou al pran paspò m, li fè sa l fè a, e m pa menm konn bagay konsa. M pa menm panse avèk bagay konsa. Paske m pa t panse li ta yon moun mechan nan eta sa. An verite. Kounye a, li sezi paspò. Èske w pa t tounen al chèche paspò? Bagay paspò a, m di w, m pa t konn anyen de li, se de ke li te rive, paske se nan yon lòt aktivite nou te ale. Paske jou pou nou ale a potko rive. So, kounye la, lè jou a rive, m te fè 2 nwit, apre li fè sa l fè a, m fè 2 nwit dòmi nan chanm otèl mwen. Kounye la, Eskize mwen. Kounye la, lè jou a rive pou m ale, m te gen yon vòl, m kwè byen bonè, 5 è di maten, m te fin fè yon fèt afriken. Mwen pak, mwen rasanble tout bagay mwen, m ale nan airport la. Non, avan m al nan airport la, pandan m ap rasanble bagay yo, m ap chache paspò a, paske se sa moun fè avan pou yo ale, ou bezwen konnen ou gen paspò nan men w, ou konprann? Avan rive airport la. So, kounye la, lè m ap chache paspò, m pa wè paspò. M gentan, m te menm toujou gen kle chanm, you know, nou te ye a, m te gentan sispèk li te gentan ale, so m te al nan chanm nan, m te al chache pou wè petèt si m te ka kite l, you know, but pa t gen, li pa t la, ou konprann, m chache, chache, m pa t wè l. Kounye la, lè m ale nan, mwen ale nan airport la kanmenm, mwen ekri li, mwen di, you know, pou l ban m paspò m, you know, epi li pran pòz li pa gen paspò m, sesi sela, you know. Anyway, so. Li t ap make sure ke, so sa vle di, menm lè apre ou peye chanm otèl ou, epi lè w fin peye chanm otèl ou, ou peye tikè ou pou retounen lakay ou. E pa sa san misye. Without him, san misye, ou peye otèl ou pou fè rès jou yo, epi ou peye tikè ou pou retounen san li menm. Yeah, so lè li fin fè sa l fè a avèk paspò mwen, kounye a m pa ka vwayaje, m oblije al, you know, al rapòte sa nan konsil la, epi m fè police, report polis, paske nan konsil la, avan ou oblije fè yon report polis, ou konprann, pou yo ba w yon nouvo paspò, fò w ka di sa k pase lòt la, ou konprann? So, se nenpòt kote sa rive, depi ou pèdi paspò oubyen yon moun vòlè paspò, fò w fè yon report, yon dosye pou sa. Kounye la, eskize m, so kounye la, mwen fè sa, m fè tout sa m gen pou m fè, ou konprann, pou yo ban m yon lòt paspò pou m vwayaje, m peye tout frè yo, san pwoblèm. Men, misye panse m t ap bloke, se li menm ankò m t ap rele, mande kòb. M pa mande l anyen, m pa di l anyen, li fin fè sa l fè a, m bloke l, e m al regle afè m. Ou konprann, mwen al regle tout afè m, lè tout bagay regle, mwen achte tikè m, m retounen menm jou a, menm jou bagay yo regle, menm jou m ale, m ale yon vòl dirèk. Li menm, li te fè yon vòl ki pi mwens kòb la, ki te fè nou kanpe Qatar. Mwen menm m pran dirèk, epi vòl pa m nan, epi vòl, tikè pa m nan te pi chè, paske li te doub a la valè pa l la, paske non sèlman m achte l, tankou m pa t gen pli anpil sou menm jou a, mwen achte, ou konn koup di monn nan prèske ap rive, epi tikè yo te vin monte. Paske zòn sa, se nan menm zòn koup di monn nan. Paske misye ap pale de 11 000 ke, ke l depanse sou ou, tankou tout moun di, oh, nèg nan depanse 10 000 dola, 11 000 dola sou ou. Ki bò sa? Ki bò sa? Pa gen 11 000 ke vre. Ki bò sa? M pa, listen, m pa vle diminye sa l depanse a, paske wi, li depanse, ok? Wi, li depanse, li konn lè l t ap depanse. Se Dubai, ou wè nou prale. So, of course, li pral depanse. Men sa se chwa pa l. Ou konprann, sa se chwa pa l, m pa t mande l mennen m Dubai, ok? Li menm ki envite m, li menm pèdi vòl li te gen pou l ale a, jis pou li asire ke mwen la avè l, ok? So, tout sa yo, li pa yon timoun piti. Roland gen pou nan 50 konbyen, si l pa nan 60 an, ok? So, sa vle di, li gen gran pitit tou, li gen pitit fi, ok? So, depi, si m byen konprann Joran, depi isit li t ap eseye goute bagay lan, li panse ke lè l te rive Dubai, ou t ap ba l goute. Petèt, jan m wè w pale an, Joran, gen lè w t ap ba l fè yon ti goute, men se jan l vin sou ou an, li vin sou ou tankou se byen manman l a papa l ki lan fouk kilòt ou, ou pa gen chwa, epi l pa gen afeksyon lakay li pou l lanmou, pou l ta di, ok, cheri, ban m bon ti masaj. Aprè tout kòb sa w depanse, ou konprann? Misye se chita, li pa menm di w cheri, men vin grate prenn mwen. Ou konprann? Kòman l di w sa, Joanne? Avèk yon ton an gran oswa yon ton sweet? Kòman l di, cheri, vin grate pwèl papi? Oswa l di, vin grate pwèl mwen. Kòman l di l? Tout moun konn vwa l, pa vre? Oh, vin grate pwèl mwen. M pa ka fè vwa l, tande, men tout moun konn vwa mesye a, epi se konsa. Li di l vin grate pwèl mwen. Vin grate pwèl mwen. Tankou, you know, se timoun ki rete lakay li, se yon restavèk mwen ye. Waw! Nou pral pran de twa kòl, Johanne. Rete rete. Rele m nan 8 63 6 23 28 14. E pou moun ki gen kesyon pou Johanne, e ou ka rele, n ap rele avèk sajès. 863 623 28 14. E ban m mete l pou nou, nou ka rele, rele nan nimewo sa paske se nimewo sa ki clear right now. You guys be able to call. As a matter of fact, let me put up the volume. 863 623, am I right? 863 623 2814. 863 623 28 14. Sa m ta pral di pandan w ap tann moun rele, se ke mwen pa t janm di, you know, ke mwen pa t ap nan anyen avè l, but li pa t, mwen pa koupe pou lajan, pou tranzaksyon. Fò m gen yon santiman pou moun nan, ok? Fò m gen santiman, fò m ale avè w, fò moun nan, yeah. Fò moun nan ba w feeling, rele pou show an, cheri. Bonsoir. Bonsoir, se pou show an rele, mon amour? Wi, madame Jean. Ok. Ok. Ou mèt pale, talè ou gon kò. So, basically, sa Johanne t ap di an, se pa gen feeling, pa gen, pa se vin grate pwèl mwen. Pa gen atirans. Go ahead, chérie, ou ka poze kesyon an. Encore une fois, bonsoir, madame Jean. Bonsoir.